Lè Jezikri resi retounen, li jwenn Laza gentan gen 4 jou anba tè. Èske w janm pran sans, pran tan w pou w kapab, pou w analize sa? Laza, zanmi Jezi a, li gentan genyen 4 jou anba tè. Espwa fini, lavi fini. Kiyès moun k ap swiv mwen nan moman sa a ki genyen katran avk yon maladi, ki gen katran k ap soufri? Konbyen moun ki gen katran depi li p ap travay, bagay yo pa bon pou li, l ap pase mizè? Ou gen katran, men ou konnen Ka paw la pa pi grav ke ka Laza. Laza te mouri. Se pa mouri lan fim non, Laza mouri. Jezi retounen, li gen 4 jou. Èske l twò ta? Pou Mari, pou Mat, li deja twò ta. Farizyen yo menm yo vini pou yo griyen dan sou Jezi. Òm de lèt yo, òm lalwa yo, Farizyen yo, yo vini, lènmi an vin kanpe pou l ri Jezikri, paske yo wè sa twò ta. Daprè yon koutim ann Izrayèl, si moun nan gen 3 jou, gen espwa yon masonlòj ka leve li, yon ezekisyen ka leve li, yon bòkò ka leve l si l gen 3 jou, men si l gen 4 jou, se fini. Si yo te leve sou 3 jou, li t ap nòmal paske gen moun ki konn abitye leve sou 3 jou. Si l leve sou 2 jou, li t ap nòmal. Men fòk glwa Bondye a manifeste. Fòk ke glwa Bondye a manifeste atravè lavi Laza. Epi pou tout ipokrit yo wè Bondye a vivan l reyèl. Lè Jezikri retounen, Laza gen 4 jou depi l mouri. Betani, li te yon ti bouk ki te tou pre lavil Jerizalèm. 3 kilomèt konsa, pa plis. 3 kilomèt, pa plis. Trè pre. 3 kilomèt, pa plis. Anpil Jwif yo te vin lakay Mat ak Mari pou yo konsole li pou lanmò frè li yo. Ipokrit yo, yo pwofite, ipokrit yo pwofite, yo debake. Ipokrit yo debake. Ipokrit yo debake. Zanmi m nan sa w ye a, veye ipokrit yo. Veye ipokrit yo pou yo pa fè w pèdi gras lakay Bondye. Bondye gon bagay li pral fè sou lavi w, men veye ipokrit yo. Ipokrit karesan yo, sa k ap vini, k ap vin ba w konsèy pou abandone Bondye w la, sa k ap ba w konsèy pou di w Bondye w la twò anreta, pou di w Bondye w la pa mache vit, jan bagay la ye la pitit, fò w bay dèyè w detap. Veye ipokrit sa yo, yo pa bon pou ou menm. Veye ipokrit sa yo. Ipokrit yo vini, yo vin konsole Mari, yo vin konsole Mat. Sa vin fè bagay la vin pi trakase Mari ak Mat. Bagay la plis trakase medam yo, lè fis Farizyen yo vin bo li, li di, men konsa pitit, men ou pa pran nouvèl Jezi? Men ou konnen, medam, nou konn fè zen pase. Lè yo vini, lè ipokrit la vini, li vin di, men konsole w sè m, konsole w. Ou konnen se konsa, se lavi. Konsole w, se lavi. Men an palan de sa, ou pa pran nouvèl Jezi a? Jan l te di, jan l te konn di l renmen nou, jan l konn ap fè pran pòz li renmen, li renmen, li renmen fanmi an. E Mari li menm se sou janm Jezi pou li, e pou l apiye, pou l kapab tande lapawòl. Jan Jezi toujou vin manje la. E nou pa tande, nou pa pran nouvèl li. L ap pran pòz se yon afè l ye a. E l ap pran pòz pitit se yon afè l ye. Ou pa tande li, ou pa tande li. E ou pa tande l. Mari di, anben m pa tande l non, m voye nouvèl la ba li. Men l pa janm vini. Men kounye a m pèdi espwa. Pou di frè m nan, m pèdi espwa. Epi y ap di l di kouraj. Mesye, m ap di w zanmi, pa kite lènmi an vin rantre lan afè w avèk Bondye, jiskaske pou pran lapèn pou Bondye w la. L ap pran lapèn pou ou menm. Pa fè erè sa. Si Mari, Mat te fè erè a, ou menm pa fè erè a, pitit mwen. Ay! Medam yo rete la, yo rete la enkonsolab, paske frè yo a, l ale, frè a ale, frè a ale, mesye, frè a ale. Mesye, frè m renmen anpil la, l ale. Jezi parèt sou 4 jou. Li pa twò ta pou Jezi. Li pa twò ta.